Zanmi m yo e fanmi m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ. E mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki gentan gade e videyo ki sou chanèl Jeune Production. E m envite nou tou fanmi m yo e zanmi m yo. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki gentan abòne avèk chanèl Jeune Production. E yon moun ki poko abòne avèk chanèl Jeune Production, e m envite nou kounye a al abòne sou chanèl Jeune Production. E kòman nou kapab fè sa? E n ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner. N ap klike sou li. N ap frape ti klòch ki bò kote l. Lè nou fin klike, n ap jwenn yon ti klòch. N ap frape sou ti klòch la e n ap kapab, e lè nou lage yon videyo, n ap kapab jwenn li. Se pa moun t ap bezwen vin di nou. N ap gentan wè videyo sa. E yon moun ki, e zanmi nou yo ki gentan abòne sou chanèl la, e gade videyo nou yo, e pataje l. E Jeune Production, e chanèl Jeune Production renmen anpil l ap kontan. E nou gen konbe jou ou pa wè nou, e pou nou pote remèd natirèl yo, e jodi a, e nou vin, nou retounen ankò avèk remèd natirèl yo. E, ok. Nou wè, nou gen jèn fi nou yo, e jèn gason nou yo, granmoun nou yo tou, e vin gon maladi kounye a, lè w gade ou wè timoun t ap fè pyè nan ren, lè w gade ou wè ke granmoun yo ap fè pyè nan ren, timoun yo ap fè pyè nan ren. Mezanmi, bagay sa yo, nou di bagay sa yo, nou pa konn kote maladi sa yo sòti. Men, yon sèl bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon kokoye. Kokoye n ap bezwen an, e n ap bezwen yon kokoye, e n ap bezwen yon kanèl konsa, e se, li rele epi dous nan lang pa nou, men se yon kanèl, se kanèl li rele, li gen de non, epi dous e kanèl. E n ap bezwen yon mayi, m pa t gentan vin avèk mayi a, m pa t gentan al chache mayi a. N ap kale mayi a, e bab mayi a, n ap pran bab mayi a, e n ap mete bab mayi a, e n ap bezwen plizyè mayi. N ap mete bab mayi a avèk kanèl la, kokoye a w ap kase l, w ap kase li, w ap pran anndan, w ap jwenn po ki anndan, w ap kale l, e w ap mete l bouyi. Pandansetan w ap mete l bouyi a, w ap mete yon bon kou dlo pou mete l bouyi. Kounye a lè l fin bouyi, w ap mete l nan yon gran veso, w ap mete l yon kote oubyen nan frijidè. Lè ke w swaf dlo, w ap kapab, se ladan l w ap kapab bwè dlo. Ou konprann? Lè w swaf dlo, w ap kapab itilize l pou w bwè dlo lè w swaf dlo. Ebyen, li bon e l ap fonn pyè a. Mezanmi, l ap fonn pyè a, fanmi m yo. E nou p ap menm bezwen. Si nou al kay doktè, nou pral fè tès pou nou gade. Pou nou gade kòman pyè a ye. Paske m konnen, garanti m ba nou, l ap fonn pyè a. Gen moun, tout kò pa menm. Ou konprann? Ou kab bwè l, gen moun ki kapab bwè l sou 8 jou, pyè a fonn. E gen moun tou sou 15 jou, pyè a fonn. E gen moun tou sou yon mwa tou, pyè a fonn. N ap kapab bwè l chak tan nou bezwen dlo, nou ka mete l nan frijidè, n ap mete l nan yon gran veso, e lè nou bezwen bwè dlo, n ap kapab itilize l pou nou bwè dlo. E fanmi m yo. Paske lè nou gade, nou wè jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, jèn gason nou yo t ap fè pyè nan ren, e zanmi m yo. Ya, Bondye gen solisyon pou tout bagay sa yo. Ebyen, nou vin avèk te natirèl sa pou ou, pou moun ki fè pyè nan ren yo, pou moun k ap soufri avèk pyè nan ren yo. Mezanmi, e m konn doktè yo tou. Ou konprann, ou konprann, bagay nou pa bezwen pale jiske la. Ou konprann? E n ap envite zanmi nou yo. M te al Ayiti, m t al wè doktè m. M t ap pale ansanm avèk doktè m, m t ap di, bon, jounen jodi a, lè n ap gade, nou wè se jèn moun yo t ap fè pyè nan ren, t ap fè yon seri de maladi, nou pa konprann. E doktè yo di m, kisa doktè yo reponn mwen? Li di, ki fè ke jèn nou yo, pyè nan ren an, kisa t bay li? Se vètman yo mete anba yo a, e nou gentan konprann, e medam mwen yo, nou gentan konprann, yo mete yon vètman anba, yo mete l sere, yo mete bagay sere sou yo, e lè yo kenbe pipi, Lè w tande yo mete bagay sere sa sou yo, kè fini yo kenbe pipi an, yo fè tèt yo ditò e yo fè tèt yo mal, paske se sa, se lè w kenbe pipi e ou gen bagay sere, ou gen bagay sere sou ou ki koz gen anpil moun t ap soufri avèk pyè nan ren, se sa k koz moun nan soufri avèk pyè nan ren. Se sa espesyalis mwen an di m. Ou konprann? E lè yo gen woz yo tou, bagay sere a pa bon pou yo. Lè yo gonfle, lè ke woz la gonfle, li kaye sou matris yo, li pwodui yon maladi. Se sa, se sa k fè nou wè jounen jodi a, e jèn nou y ap soufri avèk yon pakèt maladi. E ansyen granmoun lontan yo pa t konn soufri avèk maladi sa yo. E jounen jodi a, ou wè e jèn nou yo k ap soufri avèk maladi sa yo. Ebyen, fanmi m yo, zanmi m yo, e konsèy sa mwen pote pou nou an, itilize konsèy la, swiv konsèy la, eseye lè n ap mete vètman anba yo sou nou, konn kòman n ap mete li. Nou pa, ou konprann, pa mete l twò sere. E lè ke nou mete, pa kenbe pipi tou, ou konprann, pa kenbe pipi, nou fè tèt nou tò, paske kenbe pipi a pa bon, e l ap bay maladi, e soti pou jèn timoun yo ki poko marye, ou konprann, n ap bay mesye a anpil maladi, n ap fè mesye a soufri akoz de maladi, e lè nou kenbe pipi, ou konprann. Pa jennen, chache yon kote pipi a kenbe nou. Si nou sòti, nou te nan lari, chache yon kote, ou konprann, pou nou mete kò nou, pou nou fè bezwen an, ou konprann sa m vle di nou? Ebyen, se konsa, e zanmi m yo. Se sa Chanèl Genie Production te pote pou ou. Rete abòne avèk chanèl la e nou gen pou nou vin avèk plizyè fòmasyon sou remèd natirèl e pou nou kapab jwenn yo e yo efikas, yo bon e konsèy yo bon tou, ou konprann, e pou nou kapab konprann, pou nou pa al ouvè kò nou twòp bay doktè e ke Bondye beni w fanmi m yo, rete ak Jezi e al legliz, lapriyè e m konn Bondye ap fè anpil entèvansyon e pou nou, m ankouraje nou fanmi m yo. Se la Genie Production kanpe ke Bondye beni w.